Yo retni kont mwen, bon. An yon jou la, m pa konn pou kisa m la mwen menm. Ke mwen mete nan manda asosyasyon de malfètè. Kisa w konn fè? Mwen pratike oungan. Mwen mete nan manda asosyasyon malfetè, epi ou genyen Rozias Mèsidye, ou te fè fo kòb pou li, sa w met nan manda. Misye a parèt a prèv li an gran jan pou l demontre m kote m te konn fè sa pou li depi tan. Alò, poukisa ou pa rete Tigwav? Mwen toujou vin Tigwav, se Tigwav m travay, Tigwav mwen fèt, se la m grandi, se la m kale. Lè m fin travay, ke m wè Tigwav dejenere, ke vòlò pran vil la, ke m wè l pa bon, ke m just vire, ke lè m fin travay m moute la, m moute Leyogàn. Ki fè gen anpil repwòch yo adrese a ou menm. Ki jan de repwòch yo ap bagay a mwen menm? Alò, gen moun ki di ou nan asosyasyon malfetè. Antanke ougan, kisa w fè? Ki aktivite w? M fè trètman. Men kòman fè yo met dosye sa sou do w? Bon, mwen menm, mwen kèlkeswa moun nan, kit Pyè, kit Jak, ke m pral devan lajistis, moun sa yo ap parèt a prèv yo an gran jan, moun ki di mwen vòlò yo, mwen sesi, moun nan parèt pou l afiche devan m, di wi men sa m konn fè nan vil Tigwav. Kòman fè ke yo asosye w a bò EDH? Alò gen moun bò EDH ki di ke swa ou ta nan yon gang bò EDH. Kòman fè moun yo di sa? Bon mwen menm mwen pa gen pwoblèm yo di ke sèl bagay mwen bezwen ke pou yo ta parèt kòm yon prèv san kache, afiche yo klè devan m, ke pou yo di men kisa m konn fè deja. Èske se premyè fwa lapolis arete w? Lapolis arete m deja pou ongan, men lapolis poko arete m pou vòlò mwen menm. Al nan kay lajistis, non m poko afiche nan bagay zak sa yo. M pa konn fè yo mwen menm. Ou di pou ongan, men kisa w konn fè antanke ougan? Èske w konn fè ki mal ou fè? Mwen fè trètman. Moun timoun nan gen dyòk, konprann, moun nan gen mò sou li, ke m egzekite yo. Men moun yo di w konn fè kòb, fo kòb. Si m te konn, menm bon, menm fo, si m te konn fè l, m pa t ap Ayiti ankò. M t ap gentan travèse yon lòt kote. Kòman fè moun yo akize w konsa? Bon, m pa Ayisyen se yon bèt ki toujou fristre. Lè ke w ap fè yon bagay pou fè 5 kòb, ou p ap mande yo pantalon, ou p ap mande yo kòb, yo toujou ap bat pou yo ta mele pye w. Men w pa ret isi, ou pa ka ret isi yon moman ou rete bò EDH men de tanzantan w al Leyogàn, poukisa? Men sa k fè ke de tanzantan m antre Leyogàn, pafètman ke vil la te vin enpe pyeje, twòp vòlò pasi pala, pasi pala, pasi pala, ke m just vire pa yon kote ke mwen ye, ke pou m pa viv, mwen Leyogàn travay, mwen Tigwav m travay, prèske chak jou ke m nan vil la, la m sou moto m. Men ou ta kouvè nan vil la pase moun mete chay sou do w. Bon, moun ki mete chay yo sèlman, mwen ta renmen ke pou moun nan mwen menm, pou lajistis ta deside pou l ta parèt moun nan anfas mwen, ke pou l ta di wi, men kisa ke m konn fè ki mal. Nan manda k nan men w lan la, m wè ouvri manda, m ouvri manda, m wè gen yon sèten Ozias Mèsidye, èske ou te fè, oh, ok, ok, se Ozias Mèsidieu, ou te fè fo kòb pou li ou di mwens, kisa w te gen avèk li? Si misye ka di ke m fè fo kòb pou li, pafètman ke se misye k konnen, èske l konn viv nan sa deja, oubyen èske l pa konn viv nan sa deja, ke mwen byen si lajistis ke kontrekare de fo lajan, ok, ke mwen pa ka asepte mwen menm pou m ap fè l ba yon moun, se pitit vil la. Se misye k pral di m, li pral parèt a prèv li, a kouvèti li, kote ke non m afiche, ke ki fè konnen ke se mwen k ba li l. Wi, men ou pa t ka mache nan vil lan. Pou m pa mache nan vil la, mwen pa nan djòb leta, mwen pa nan anyen. Si m sot Leyogàn, on moun vin kote m, mwen vin fè on ti travay pou li, ke m just tounen lakay mwen, se la m fèt. Se pa moun Tigwav ou ye? Wi, natif natal. Wi, men moun bò EDH yo te toujou ap di ou nan gang, o pwen ke ou pa ret Tigwav, ou pa t ka mache libreman. Anben, aktyèlman la tou, komisè a fè on bèl travay la tou, li pran mwen, li vire nan tout kwen yo avè mwen, antre tout bò EDH, e l mennen ankèt tou, ke l jwenn yon premye patizan, patizan di non ke mwen pa konn bagay sa yo, mwen pa konn fè bagay sa yo. E moun ki te akize yo menm bò EDH menm? Moun sa yo ap parèt lajistis kòm yon prèv oubyen vin nan komisarya di yo konn wè m a yon zam, ni ke yo konn wè m a yon kouto, ni ke yo konn wè m a nevè diswa. Ke nevè pa konn pran m nan lari mwen menm. Wi men yo kalifye w de chèf de gang, men w fache. Pa sa k fè ke m fache, ke mwen se yon zak ke m poko janm afilye ladan l, ke mwen afilye de afè mistik mwen, ke mwen pa afilye de gang, ke m pa t jwenn papa m t ap vòlò, m pa t jwenn manman m t ap vòlò, ke mwen viv sou metye m. Wi men, ki jan de ongan w ye? Pi gen ongan malfèktè. Pa gen de jan de ongan, Gen yon oungan makout, gen yon oungan bagay la, oungan kanzo. Sa vle di ke mwen di w ankò, ke mwen fè oungan, mwen retire dyòk, mwen fè de seri de maladi, sa depan sa moun nan genyen. Si m pa kapab, m ka voye l yon lòt kote. Menm. Yo pou yo retni kont mwen, bon. A non, jou la m pa konn pou kisa m la mwen menm. Ke mwen mete nan manda asosyasyon de malfètè. Kisa w konn fè? Mwen pratike oungan. Mwen mete nan manda asosyasyon malfetè, epi ou genyen Rozias Mèsidye, ou te fè fo kòb pou li, sa ou met nan manda. Misye a parèt a prèv li an gran jan pou l demoutre m kote m te konn fè sa pou li depi tan. Alò, poukisa ou pa rete Tigwav? Mwen toujou vin Tigwav, se Tigwav m travay, Tigwav mwen fèt, se la m grandi, se la m kale. Lè m fin travay, ke m wè Tigwav dejenere, ke vòlò pran vil la, ke m wè l pa bon, ke m just vire, ke lè m fin travay m moute la, m moute Leyogàn. Ki fè, gen anpil repwòch yo adrese a ou menm. Ki jan de repwòch yo ap bagay a mwen menm? Alò, gen moun ki di ou nan asosyasyon malfetè. Antanke ougan, kisa w fè? Ki aktivite w? M fè trètman. Men kòman fè yo met dosye sa sou do w? Bon, mwen menm, mwen kèlkeswa moun nan, kit Pyè, kit Jak, ke m pral devan lajistis, moun sa yo ap parèt a prèv yo an gran jan, moun ki di mwen vòlò yo, mwen sesi, moun nan parèt pou l afiche devan m, di wi men sa m konn fè nan vil Tigwav. Kòman fè ke y asosye w a bò EDH? Alò gen moun bò EDH ki di ke swa ou ta nan yon gang bò EDH. Kòman fè moun yo di sa? Bon mwen menm mwen pa gen pwoblèm yo di ke sèl bagay mwen bezwen ke pou yo ta parèt kòm yon prèv san kache, afiche yo klè devan m, ke pou yo di men kisa m konn fè deja. Kote ke mwen ye, ke pou m pa viv, mwen Leyogàn travay, mwen Tigwav m travay paske chak jou ke m nan vil la, la m sou moto m. Men ou ta kouvè nan vil la pase moun mete chay sou do w. Bon, moun ki mete chay yo sèlman, mwen ta renmen ke pou moun nan mwen menm, pou lajistis ta deside pou l ta parèt moun nan anfas mwen, ke pou l ta di wi, men kisa ke m konn fè ki mal. Nan manda k nan men w lan la, m wè ouvri manda, m ouvri manda, m wè gen yon sèten Ozias Mèsidye. Èske ou te fè, oh, ok, ok, se Ozias Mèsidieu. Ou te fè fo kòb pou li ou di mwens kisa ou te gen avèk li? Si misye ka di ke m fè fo kòb pou li, pafètman ke se misye k konnen, èske l konn viv nan sa deja, oubyen èske l pa konn viv nan sa deja, ke mwen byen si lajistis ke kontrekare de fo lajan, ok, ke mwen pa ka asepte mwen menm pou m ap fè l ba. Èske se premyè fwa lapolis arete w? Lapolis arete m deja pou ongan, men lapolis poko arete m pou vòlò mwen menm. Al nan kay lajistis, non m poko afiche nan bagay zak sa yo. M pa konn fè yo mwen menm. Ou di pou ongan, men kisa w konn fè antanke ougan? Èske w konn fè ki mal ou fè? Mwen fè trètman. Moun si moun nan gen dyòk, konprann, moun nan gen mò sou li, ke m egzekite yo. Men moun yo di w konn fè kòb, fo kòb. Mwen mete sa, sa. Menm bon, menm fo, si m te konn fè l, m pa t ap Ayiti ankò. M t ap gentan travèse yon lòt kote. Kòman fè moun yo akize w konsa? Bon, Ayisyen se yon bèt ki toujou fistre. Lè ke w ap fè yon bagay pou fè 5 kòb, ou p ap mande yo pantalon, ou p ap mande yo kòb, yo toujou ap bat pou yo ta mele pye w. Men ou pa ret isi, ou pa ka ret isi yon moman ou rete bò EDH men detanzantan w al Leyogàn, poukisa? Men sa k fè ke detanzantan m antre Leyogàn, pafètman ke vil la te vin enpe pyeje, twòp vòlò pasi pala, pasi pala, pasi pala, ke m just vire pa yon kote. Yon moun se pitit vil la. Se misye k pral di m li pral parèt a prèv li, a kouvèti li, kote ke non m afiche, ke ki fè konnen ke se mwen k ba li l. Wi, men ou pa t ka mache nan vil lan. Pou m pa mache nan vil la, mwen pa nan djòb leta, mwen pa nan anyen. Si m sot Leyogàn, on moun vin kote m, mwen vin fè on ti travay pou li, ke m just tounen lakay mwen, se la m fèt. Se pa moun Tigwav ou ye? Wi, natif natal. Wi, men moun bò EDH yo te toujou ap di ou nan gang, o pwen ke ou pa ret Tigwav, ou pa t ka mache libreman. Anben, aktyèlman la tou, komisè a fè on bèl travay la tou, li pran mwen, li vire nan tout kwen yo avè mwen, antre tout bò EDH, e l mennen ankèt tou, ke l jwenn yon premye pati, pati lan di non ke mwen pa konn bagay sa yo, mwen pa konn fè bagay sa yo. E moun ki te akize yo menm bò EDH menm? Moun sa yo ap parèt lajistis kòm yon prèv, oubyen vin nan komisarya, di yo konn wè m a yon zam. Menm. Yo retni kont mwen, bon. A non, jou la m pa konn pou kisa m la mwen menm. Ke mwen mete nan manda asosyasyon de malfètè. Kisa w konn fè? Mwen pratike oungan. M wè yo mete nan manda asosyasyon malfetè, epi e genyen Rozias Mèsidieu, ou te fè fo kòb pou li, sa yo met nan manda. Misye a parèt a prèv li an gran jan pou l demontre m kote m te konn fè sa pou li depi tan. Alò, poukisa ou pa rete Tigwav? Mwen toujou vin Tigwav, se Tigwav m travay, Tigwav mwen fèt, se la m grandi, se la m kale. Lè m fin travay, ke m wè Tigwav dejenere, ke vòlò pran vil la, ke m wè l pa bon, ke m just vire, ke lè m fin travay m moute la, m moute Leyogàn. Ki fè, gen anpil repwòch yo adrese a ou menm. Ki jan de repwòch yo ap bagay a mwen menm? Alò, gen moun ki di ou nan asosyasyon malfetè. Ki, antanke ougan, kisa w fè? Ki aktivite w? M fè trètman. Men kòman fè yo met dosye sa sou do w? Bon, mwen menm, mwen kèlkeswa moun nan, kit Pyè, kit Jak, ke m pral devan lajistis, moun sa yo ap parèt a prèv yo an gran jan, moun ki di mwen vòlò yo, mwen sesi, moun nan parèt pou l afiche devan m. Men ou ta kouvè nan vil la pase moun mete chay sou do w. Bon, moun ki mete chay yo sèlman, mwen ta renmen ke pou moun nan mwen menm, pou lajistis ta deside pou l ta parèt moun nan anfas mwen, ke pou l ta di wi, men kisa ke m konn fè ki mal. Nan manda k nan men w lan la, m wè ouvri manda, m ouvri manda, m wè gen yon sèten Ozias Mèsidieu. Èske ou te fè, oh, ok, ok, se Ozias Mèsidieu. Ou te fè fo kòb pou li oudimwens kisa w te gen avèk li? Si misye ka di ke m fè fo kòb pou li, pafètman ke se misye k konnen, èske l konn viv nan sa deja, oubyen èske l pa konn viv nan sa deja, ke mwen byen si lajistis ke kontrekare de fo lajan, ok, ke mwen pa ka asepte mwen menm pou m ap fè l bay yon moun, se pitit vil la. Se misye k pral di m, li pral parèt a prèv li, a kouvèti li, kote ke non m afiche, ke ki fè konnen ke se mwen k ba li l. Wi, men ou pa t ka mache nan vil lan. Pou m pa mache nan vil la, mwen pa nan djòb leta, mwen pa nan anyen. Si m sot Leyogàn, on moun vin kote m, mwen vin fè on ti travay pou li, ke m just tounen lakay mwen, se la m fèt. Se pa moun Tigwav ou ye? Wi, natif natal. Wi, men moun bò edh yo te toujou ap di ou nan gang, o pwen ke ou pa ret Tigwav, ou pa t ka mache libreman. Anben, aktyèlman la tou, komisè a fè on bèl travay la tou, li di wi men sa m konn fè nan vil Tigwav. Kòman fè ke y asosye w a bò edh? Alò gen moun bò edh ki di ke swa ou ta nan yon gang bò edh. Kòman fè moun yo di sa? Bon mwen menm mwen pa gen pwoblèm yo di ke sèl bagay mwen bezwen ke pou yo ta parèt kòm yon prèv 'san kache, afiche yo klè devan m, ke pou yo di men kisa m konn fè deja. Èske se premyè fwa lapolis arete w? Lapolis arete m deja pou yon gang, men lapolis poko arete m pou vòlò mwen menm. Al nan kay lajistis, non m poko afiche nan bagay zak sa yo. M pa konn fè yo mwen menm. Ou di pou yon gang, men kisa w konn fè antanke ougan? Èske w konn fè ki mal ou fè? Mwen fè trètman. Moun si moun nan gen dyòk, konprann, moun nan gen mò sou li, ke m egzekite yo. Men moun yo di w konn fè kòb, fo kòb. Si m te konn, menm bon, menm fo, si m te konn fè l, m pa t ap Ayiti ankò. M t ap gentan travèse yon lòt kote. Kòman fè moun yo akize w konsa? Bon, Ayisyen se yon bèt ki toujou fristre. Lè ke w ap fè yon bagay pou fè 5 kòb, ou p ap mande yo pantalon, ou p ap mande yo kòb, yo toujou ap bat pou yo ta mele pye w. Men w pa ret isi, ou pa ka ret isi yon moman, ou rete bò edh, men de tanzantan w al Leyogàn, poukisa? Men sa k fè ke de tanzantan m antre Leyogàn, pafètman ke vil la te vini enpe pyeje, twòp vòlò pasi pala, pasi pala, pasi pala, ke m just vire pa yon kote ke mwen ye, ke pou m pa viv, mwen Leyogàn travay, mwen Tigwav m travay, prèske chak jou ke m nan vil la, la m sou moto m. Pran mwen, li vire nan tout kwen yo avè mwen, antre tout bò edh, e l mennen ankèt tou, ke l jwenn yon premye patizan, patizan an di non ke mwen pa konn bagay sa yo, mwen pa konn fè bagay sa yo. E moun ki te akize yo menm bò edh menm? Moun sa yo ap parèt lajistis kòm yon prèv, oubyen vin nan komisarya, di yo konn wè m a yon zam, ni ke yo konn wè m a yon kouto, ni ke yo konn wè m a nevè diswa. Ke nevè pa konn pran m nan lari mwen menm. Wi men yo kalifye w de chèf de gang, men w fache. Pa sa k fè ke m fache, ke mwen se yon zak ke m poko janm afilye ladan l, ke mwen afilye de afè mistik mwen, ke mwen pa afilye de gang, ke m pa t jwenn papa m t ap vòlò, m pa t jwenn manman m t ap vòlò, ke mwen viv sou metye m. Wi men ki jan de ongan w ye? Bi gen ongan malfektè. Pa gen de jan de ongan, gen ongan makout, gen ongan bagay la, ongan kanzo. Sa vle di ke mwen di w ankò, ke mwen fè ongan, mwen retire dyòk, mwen fè de seri de maladi, sa depan sa moun nan genyen, si m pa kapab, m ka voye l yon lòt kote. Menm. Yo retni kont mwen, bon. A non, jou la m poko konn pou kisa m la mwen menm. Ke mwen mete nan manda asosyasyon de malfètè. Kisa w konn fè? Mwen pratike oungan. Mwen mete nan manda asosyasyon malfetè, epi ou genyen Rozias Mèsidye, ou te fè fo kòb pou li, sa ou met nan manda. Misye a parèt a prèv li an gran jan pou l demoutre m kote m te konn fè sa pou li depi tan. Alò, poukisa ou pa rete Tigwav? Mwen toujou vin Tigwav, se Tigwav m travay, Tigwav mwen fèt, se la m grandi, se la m kale. Lè m fin travay, ke m wè Tigwav dejenere, ke vòlò pran vil la, ke m wè l pa bon, ke m just vire, ke lè m fin travay, m moute la, m moute Leyogàn. Ki fè gen anpil repwòch yo adrese a ou menm. Ki jan de repwòch yo ap bagay a mwen menm? Alò, gen moun ki di ou nan asosyasyon malfetè. Antanke ougan, kisa w fè? Ki aktivite w? M fè trètman. Men kòman fè yo met dosye sa sou do w? Bon, mwen menm, mwen kèlkeswa moun nan, kit Pyè, kit Jak, ke m pral devan lajistis, moun sa yo ap parèt a prèv yo an gran jan, moun ki di mwen vòlò yo, mwen sesi, moun nan parèt pou l afiche devan m, di wi men sa m konn fè nan vil Tigwav. Kòman fè ke yo asosye w a bò EDH? Alò gen moun bò EDH ki di ke swa ou ta nan gang bò EDH. Kòman fè moun yo di sa? Bon mwen menm mwen pa gen pwoblèm yo di ke sèl bagay mwen bezwen ke pou yo ta parèt kòm prèv san kache, afiche yo.